Ekoute, mwen konnen nou pa renmen tande anyen ki ka ede nou avanse, men omwen pran 5 segonn nan mesaj sa. M panse ke l ap itil ou kanmenm, paske nan moman kote n rive la, nou pa ka sèlman ap tande bagay zen, men dèfwa nou oblije tande yon mesaj ki ka ede nou remonte moral nou tou. Nou oblije tande yon mesaj ki ka ede nou fè yon pa vè lavan. Ebyen, tande ansanm avèk mwen. Méfie-toi des gens qui t'aiment trop. Mefye w de moun ki parèt pi renmen w ke l renmen pwòp tèt li. Se pa tout renmen k renmen, se pa tout moun ki konn renmen e se pa tout moun ki ka konnen sa l santi pou ou an si s on lanmou sen. Okenn moun ki dekouvri l deja, ki plizoumwen fè lapè ak tèt li, ki konnen on ti kras pè enteryè pa ka pi renmen w ke tèt li. Fò souvan, moun ki manifeste lanmou ki fè pè a, se souvan yon moun ki manke estim, amou pwòp, yon moun ki poko dekouvri l e tonbe damou tèt li avan. Se pa yon moun ki gon bon lide de sa k rele konn renmen, paske lanmou gen aprantisaj ladan l tou. Ou ka santi lanmou, men ou poko konn kijan pou w renmen. Pafwa, sa w pran pou yon lanmou pur se tèt ou w ap konfime atravè lòt la. Se jan w santi w byen ak lide ke w renmen l lan. Mefye w de paran, de granmoun nan antouraj ou k ap fè lwanj ou tout tan. Jan w s on moun serye, ou s on moun de byen, menm lè w gen tò, k ap eseye minimize betiz ou fè. Sa pa gen anyen pou l wè ak lanmou. Y ap dikte w ritm lavi w jantiman, men sirman. Paske yo gentan antre w nan yon sèk, dat ou nan yon sèk, sèl ou k pa konnen l. Pi devan, gen eksperyans k ap enpòtan pou evèy ou w ap pè fè paske lafanm modèl ou ye nan tèt ou a, li gentan kuit. Ou bezwen ekilib nan tout bagay. On dous, on cho. Pa gen moun ki sen sou latè. Ou pa dwe refoule pa donb ki nan ou pou fè kikonk plezi. Plis ou refoule kòlè w, demon w, plis l ap konsime w. L ap manje w de lenteryè e ou ka sezi wè lè w ap sonbre a, ou irekiperab. E tout tan ou pa montre moun pa donb ki nan ou a, pa panse w gen moun ki renmen w. Yon moun ki gen chans wè fas kache w, ki toujou konsidere w, gade l gran. Lè w nan antouraj k ap fè w kwè ou pafè, k ap fè lwanj ou sèlman, sa ka fè w pa janm reyalize anyen nan vi w. Paske ou wè sèvo w, li p ap chache lòt bagay ke konfò. Imedyatman li jwenn ti pase men nan tèt sa twòp, li p ap aktive l menm jan an pou l ede w kite tras. Li pi pèfòman lè li jwenn difikilte e pafwa opozisyon. Se souvan timoun yo di k pa pa anyen nan vi yo ki vin fyète fanmi sa a ou menm tout on peyi demen wi. E se pa Michael Jordan k ap demanti m non. Lè w kite moun ideyalize w, deyifye w, kanonize w, ou p ap viv egzistans ou ankò. W ap viv vi moun sa yo ta renmen viv lan, vi moun sa yo ta renmen mennen an. On moun ki pa pran treta, ki pa janm di on mo pi wo ke on lòt, ki nan plètil, silvouplè, san jamè leve tèt gad pèsonn. Ou p ap viv pou dekouvri w, men w ap viv pou yo. W ap viv pou fè plezi a yon seri de èt imen ki an prive konn moun ki pi chawa ki egziste. Ou dwe yon bon moun pou konsyans ou avan tou, men w pa dwe pase vi w nan eseye pwouve pèsonn ou s on bon moun. Tu dois être ton propre témoin. Ou menm paran, pa kite lanmou w gen pou pitit ou vin nosif pou li. Pa pase men nan tèt li sèlman dans le sens du poil, pa anpeche l konnen lè w desu de li si l gen laj pou l konprann sa. Pandan n ap kenbe ekilib lan, byen si, pou se pa sa ki repete pi souvan, men ou dwe kite l konnen ke li te ka fè mye, pou l ka kòmanse gen yon relasyon ki pi onèt ak tèt li. Se ou menm, moun li pi renmen sou tè a nan peryòd sa a, ki ka ede l konstwi sa pi byen. Mefye w de lanmou piblik si w se atis. Paske lanmou sa ka fini pa ba w viraj pou fè si w pa ka kanalize l, ou pa ka pi renmen piblik la ke l renmen w non. Piblik la kriyèl, plis ou ba l twòp, mwens li ba w. E plis ou konsantre w sou sengilarite w, enben plis ou entrige l e atire atansyon l. Se ou k pwopoze yon bagay, se ou menm ki erije tèt ou an lid, se ou k rive fè yo gad direksyon w lan. Ou la pou enfliyanse e non le kontrè. Mande padon pou stil ou, jan w abiye, jan w ye. Se ap mande padon paske w egziste pi devan. Ou pa gen dwa ni fè pitye, ou pa gen dwa aksepte moun renmen w pa pitye non plis. Qui m'aime me suive dwe fraz ou pi renmen nan vi w. Ou pa gen pou chache atansyon. Ou dwe sonje, kèlkeswa jan w ye, ou p ap janm ka fè tout moun plezi. Atis ki kite pi gwo tras yo, se swa w renmen yo, swa w rayi yo. Pa gen antre de. Si w gen talan, se aksepte yo mete w sou yon pyedestal. Si ego w twò mizerab pou l resevwa yon ti kras glwa, ebyen, al vann krèm glase jantiman. Mefye w de moun k ap pran pòz cool alekstrèm, ki parèt pa janm gen pwoblèm ak pèsòn. Se souvan ipokrit, moun ki poko janm kanpe pou goumen pou anyen nan vi l. Ou konprann? Sof si w pa janm gen lide ou pa janm pran inisyativ, sof si w san rèv, ou pa gen ènmi. Gon fraz Winston Churchill m renmen depi lè m fèk kòmanse fè dan. Vous avez des ennemis, c'est bien. Cela signifie que vous avez combattu pour quelque chose au moins une fois dans votre vie. Piga w bliye sa. L'ami de tout le monde n'est l'ami de personne. S on mond badman. Real badman. Miskle sèvo w, nouri lespri w, konsantre w sou ou epi w ap konprann tout moun. Car comme Montaigne l'a si bien décrit, chacun porte en soi la forme entière de l'humaine condition. Bon, ok, m ap jis mande nou, èske gon bagay ke nou pa renmen nan sa k di nan mesaj la? Ou di mwen si sa n ap korije, ki kòmantè nou ka fè. M panse ke pawòl sa, li p ap pou nou tout, men l ap gen yon moun espesifikman, l ap gen de moun espesifikman ke mesaj sa te pou li. Donk, m ap mande nou abòne ansanm avèk paj la. Dezòmè sou paj sa, n ap jwenn sèlman pawòl motivasyon. Depi yon pawòl, depi yon videyo pa gen pou wè ansanm avèk motivasyon, nou p ap jwenn li sou paj sa. M panse, e m t ap eseye panse kisa pou m te fè egzakteman sou paj la, men m panse se sa ki al avè m, se motive m ka motive. E sitou nan kontèks peyi a ye la, m panse ke nou bezwen anpil motivasyon. Jèn yo bezwen motive. Yo pa ka sèlman ap tande bagay louch nan zòrèy yo, bagay pou ki deranje sèvo yo. Men dèfwa lè yo fin tande zen an nan lari a, omwen lè yo tande yon pawòl motivasyon, omwen ya konnen ki kote yo kanpe. Pa bliye pataje videyo a, abòne ansanm avèk paj la. Mwen konnen ke pawòl sa yo li pa vrèman enterese anpil moun. Menm si se yon moun ki gade videyo yo, kwè m se videyo motivasyon sèlman m ap fè sou paj la, paske mwen vle antanke yon jèn motive lòt jèn parèy mwen, enfliyanse lòt jèn parèy mwen, san ke m pa rale yo nan labou zen an, paske sa yo pa karaktè m, sa yo pa stil mwen. M swete ke nou ankouraje mwen pou m kapab toujou kontinye pote videyo pou nou. Mèsi.